Pou mwen kòmanse, m ap salye chak moun ki te abòne avèk chanèl la. E m ap salye tou chak moun k ap gade videyo sa. E si w potko abòne, mwen swete ke ou fè sa byen rapid. E ou konnen videyo mwen pot pou nou jodi a, se kòman nou kapab mete koulè oubyen mete foto anba klavye telefòn nou. Ou kapab mete foto pitit ou, foto pa w, foto fanmi w, foto yon zanmi w, kèlkeswa sa foto sa ou ta vle a, kèlkeswa foto w vle, foto moun ou vle a, kèlkeswa tip de foto li ye a, ou kapab mete sa anba klavye w byen rapid, kèlkeswa koulè ou ta vle mete nan klavye telefòn ou, se byen rapid. Mwen remèsye ankò ou menm ki te abòne ak chanèl la, mwen di w mèsi, si se pa te ou menm, ebyen platfòm sa pa t ap rive nan nivo ke l ye jodi a. Mwen remèsye nou anpil, anpil, anpil. Ebyen ou menm ki potko abòne avèk chanèl sa, kisa w ap fè? W ap voye je w, w ap wè yon bouton k make subscribe oubyen s'abonner, w ap peze l, w ap aktive l ti klòch la. Lè w fin aktive ti klòch la, w ap retire l nan pèsonalize, w ap mete l sou tout. Lè w fè sa, se yon fason pou lè m lage yon videyo, pou w ka se premye moun li rive jwenn. Pou nou kòmanse, avan nou kòmanse, nou pral telechaje Gboard sou Play Store. Lè n fin telechaje l, n ap ba l aksè sou telefòn nan, ebyen n ap ouvri l, n ap antre ladan. Nou make Gboard klavye Google. Mwen gentan genyen l la deja. W ap wè l make ouvri. W ap teke ouvri, w ap wè tout paramèt ki nan klavye sa. Ok, nou fin wè l. Mwen gentan ba l tout aksè li bezwen. M ap back. N ap fè back. Kounye a la mwen prale sou WhatsApp, mwen pral montre w kòman mwen te chanje koulè klavye m. Ok, m pral montre w kòman mwen te chanje koulè klavye. Ok, m fè kòmsi mwen pral ekri avèk yon moun, ou wè koulè a chanje. Pou w fè sa, kisa w ap fè? W ap wè yon ti sin paramèt ki parèt la, w ap teke l, ti sin paramèt la, l ap vin ba w ekran sa. Ekran sa la, ou prale kote ki make tèm lan, w ap teke tèm. Ebyen la ou pral wè tout koulè sa yo la, ou kapab chwazi youn. Nenpòt koulè ou chwazi a la, se koulè sa klavye w ap vin ye. W ap chwazi nenpòt klavye la, nenpòt koulè la pou bay klavye telefòn ou an. La mwen menm, m pral montre w, mwen chwazi koulè sa, m ap teke aplike anba, kote ki make aplike a. Ok, ou wè kote ki make aplike a, mwen teke l, epi koulè a pral monte. M ap back. Ok, ou wè kounye a m ap ekri, ou wè koulè klavye m vin chanje. Koulè klavye m vin chanje. La, dezyèm pati, kijan w pral fè mete foto e anba klavye w. W ap fè menm jan, w ap antre nan sou WhatsApp, w ap teke kòmsi se avèk yon moun ou pral pale, yon moun ou pral tèks, w ap chwazi nenpòt moun, ou fè kòmsi se avèk yon moun ou pral tèks, ebyen, w ap teke kote ki make mesaj la la, kòmsi w ap tèks ak yon moun, epi w ap teke ti sin paramèt sa la ou wè la, ti sin paramèt la, ti sin paramèt la, li parèt anba, w ap wè l anlè tèt klavye a, ou teke li vin parèt konsa. Ebyen, w ap wè kote ki make tèm lan, w ap peze tèm. W ap teke dwèt ou sou tèm. Ok, kote ou wè ti sin plis la ki make mè tèm lan, w ap peze kote ki gen ti sin plis la. Nòmalman, ou peze kote ki gen ti sin plis la, li voye w dirèkteman sou galri telefòn ou. Mwen peze galri, la mwen kapab mete foto mwen vle la. M kapab chwazi foto mwen vle la pou m mete anba klavye telefòn mwen. Mwen chwazi yon foto, m ap byen ajiste l pou l ka byen parèt. E tout fwa ou wè l pa ajiste, ou kapab refè l ankò, reranje l pi byen. Mwen mete l la. Ok, m wè m wè l manke parèt byen, mwen kapab fè yon ti bak, m pral ranje l pi byen, mwen moute l yon ti jan pi, m ap moute l oubyen m desann li. M ap chèche ki pozisyon pou m mete l pou l ka parèt nòmal. Ok. E nòmalman, ou wè l fin nòmal, w ap peze ok. Kòm li m poko wè l nòmal, m ap chèche aranje l toujou. Ok, ban m mete l nan nivo sa. Ok, m wè l bon. Kounye a, anlè a, ou wè kote ki gen yon ti ba ble, ou kapab agrandi ekleraj la. Kote w wè k make régler la luminosité. Ok, mwen regle liminozite a, ebyen w ap wè li vin parèt pi klè. Mwen desann li la, ou wè kòman l vin ye. Anlè a la, ou ka fè l parèt pi klè. Ou fè foto a parèt pi klè anba klavye a. Ou fin fè l, lè w rive nan nivo ou bezwen an, ou peze ok. Apre sa, w ap peze aplike. Ok. Li vin, ou fè bak. Kounye a la, ok. Li vin parèt konsa. La ou wè foto w parèt anba klavye w. E pa bliye ou menm si ou renmen videyo sa, pa kite videyo a pase san w pa abòne, san w pa ba l yon like, san w pa pataje l avèk fanmi, avèk zanmi nou yo. Ebyen, mwen renmen nou anpil. Randevou pou yon lòt videyo. Tchaw, anpil love. Peace. À la prochaine.